genyen se sèl bay pitit li. Steve! Steve! Lètil manman! Vini m pale w pitit gason m. Ok. Men mwen manman. Ah, chita non pitit gason m. Kouman w antre la m pa wè w lè w antre? E sou tèt bòch la m te chita a manman m t ap etidye. Kouman w pase kouman w wè lekòl la la menm? Ah manman m ap degaje m. Pitit mwen sa bon nan lekòl la fò w kenbe l wi. Ou konnen depi a 2 zan papa w kite w nan men m. Se fò w konnen zo koko tèt sa w wè la mizè l pase pou l mete w kote w ye a. Fò w sousye de lekòl la wi pitit mwen. Wi manman. Se ou wè kòman bagay la ye, se dlo a m ap bat li pou m fè bè. Pitit mwen fò w pa fè m wont. Manman ou konnen m gen anpil leson fò m al etidye rès leson an wi. Enben alèt m pa gen anyen m te kite pou w jodi a non pitit mwen konn kouman bagay yo ye. Ok manman, m ap etidye. Enben ok cheri ale non, non lòt moman bebe. Ok manman. Ale non pitit mwen. Ki moun sa? Se Anèt. Oh, kòmè! Antre non, men m kouche la wi. Sofia. Oh, kòmè. Sa w gen w kouche konsa cheri? Pitit, yon sitiyasyon k mete m kouche la, madanm. Wi, sa w genyen pitit? Ooh, ata m gon pwoblèm. Ah, ki pwoblèm cheri? Ah cheri, m pase nan zòn nan, m antre vin wè w. Men fò chita non, madanm. M wè kòman w ye. Konnen la, ak regle. M la, m konnen pitit. Pou makomè bagay yo pa bon mwen ditou ditou. Sa w genyen makomè cheri? Mwen konn tout bagay men yo voye Steve tounen la ankò makomè. M pa gen anwo m pa gen anba makomè. M pa wè sa pou m fè makomè. Ah makomè. Pwoblèm! Ooh. Makomè kisa w pral fè la? Bon makomè kisa w konnen m pral fè? M pa gen anwo, m pa gen anba, m pa gen rele, m pa gen reponn. Sa w vle m fè? Humm. Kyèt mesye. Ou pa konn yon mesye nan zòn nan k rele Bòdyo? Wi m konn Bòdyo wi, gwo abitan k ret anwo a. Wi makomè. M konnen l wi, m toujou ap pase devan lakay li a lè m sot nan lari a. Li bay eskont wi. Kisa makomè? E lakay li m pral la wi makomè. Oh mèsi makomè, mèsi makomè, mennen m avè w non makomè. Wi makomè, e pandan m pral lakay li la pou tou ann al avè m, pou n al mande pou yon ti kòb ansanm. Ebyen ok makomè, ban m pran, ban m pran bagay la. Ann ale kòmè, ann ale, pa gen tan pèdi, ann ale makomè. Kounya mwen vle m pase konsa, kounya mwen yon pil. Oh kòman ou konnen moun mwen ye, pa moun pa mwen ye, m pa ka sere anyen pou ou cheri, ou konnen se moun pa mwen ye, yo wè m ap pase, yo pa wè, yo pa konn si nou se kòkòt Afrika. Mwen te kraze m y ap jwenn ansanm avè m. Si w pa ta jwenn avè m, sèl si m pa ta rele prensès la la. Piti. Oh li vin gad medam yo k ap vin pitit. Yon bann malerèz wi. Renmen Sofia. Sofia! Sofi cheri, Sofi! Prensès Vava m pa sou sa la. Mize moun. Sofia! Sofia! Mezanmi gade eta fi a. Sofia! Mezanmi! Sofia piga w bliye non, piga w gen ti memwa Sofia! E sa m di w? Sofia! Sofia ou pa konn ou konn met rès soutyen? E rès pantalon ou konn mete Sofia? Wè se kraze m w ap jwenn. Pa jwenn, pitit pa ka kite ti tèt di an pou li. Pitit la vin imilye m. Non pitit, Sofia e mwen t konn fè w viv. E 50 goud ou konn mande m rale 1000 goud ba ou cheri. E mwen t fè w wè ki koulè ameriken ye sè m. Okipe w. Malerèz, ti nana kote w ye. On gran diva tankou m mezanmi w ap pran m. Oh! E fi a oh fi a pèmèt sèm. Ou menm ou gran mannken ou ye, èske w wè ton mannken? Ki abi mwen pran Sofia? Ayay, mwen fòse. Gras a mwen. Men fi a deranje m. M nève wi. Pase bò Djo, m konnen w koken. Ah, ou pa te konn ye? M konnen w koken sèlman. M ap tann ou. Al kale w. M ap wè sa. Al kale w. Konnen w pa konnen. Konnen e lajan w pede bay nan kontan w anba. Men jwèt, men jwèt. Ha, m po! Sa w wè? E pa koken w fèt? Wi, oh! Koken. Ale bò Djo. Fini, fini. Gèlè, gèlè ap pèdi wi, gèlè ap genyen. Tonton! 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 Mwen gen rizaj. De pèsonaj k ap pale tou. De pèsonaj? Wi. De granmoun? Yo pa twò granmoun, yo pa twò timoun, ni yo pa twò, yo pa twò jèn moun tou. Men de fanm, de moun fanm, de moun fanm. Al fè antre Elizas. De moun fanm. Fè antre. Wi. Wi, de granmoun. Bonjou, ou konprann sa ti Reza sot di w la la? Yo pa twò granmoun, yo pa twò jèn moun, yo pa twò timoun. De moun fanm. Antouka monchè Bòdjo, m swete w konprann sa. Konsa wi, e pa Reza, se konsa l ye wi. Djo pou Bòdjo. Pa konn anyen. Antouka mwen m swete w konprann sa ti Reza sot di w la la. Bòdjo ap ba w tout kat la. Wi, se mwen ki genyen. Se Bòdjo sa koken vre. Se mwen ki genyen. Bòdjo sa koken. Tonton, men de kretyen vivan yo wi, men yo wi. Bonswa Bòdjo. Bonswa mesye Djo. Kòman nou ye medam? Rezas, ale, ale, ale Rezas, koute, kòman nou ye medam? Nou pa pi mal non. Nou bezwen mwen? Wi Bòdjo. Chèz la dòl. Ebyen, Bòs Grèg, ou mèt ale wi. E de moun sa vin kote m la, e m a bat yon lòt lè, m a bat yon lòt lè. Wi. M a bat, m a bat yon lòt lè, mèt ale. Va, Bòdjo, ou kwè w gen sa nan men w? Moun yo vin sove w la. Ebyen ok Bòdjo. Bòs Grèg, ou pa menm konnen yo menm. Pa gen pwoblèm. M ap tounen vin bat ou ankò lakay ou a ankò. Mezanmi, chita non. Kòman w ye Bòdjo? Ah mwen byen wi madam. Kòman madanm ou ye? Madanm byen. E pitit ou? Tout moun anfòm. E fanmi yo? Fanmi anfòm wi. Ou Bòdjo sa k mennen m la a jodi a? Se madanm sa a ki chaje pwoblèm Bòdjo. Ou tande chaje pwoblèm? Tèt chaje. Yo voye pitit li retounen lekòl pou kòb. Kounye a w mennen l kote w la, pou wè sa w a fè pou li, pou w ta eskonte l yon ti kòb. Ou konnen m pa eskonte moun mwen pa konnen kòb. Ok. Se ou menm mwen rekonèt ou lontan nan gwoup la la mwen ka eskonte ou kòb. E m pa prete kòb isi a pou moun kòb. A Bòdjo e pou mwen w ap fè sa Bòdjo. Kote m eskonte kòb? Prete l Bòdjo. A! Se ou m di w, m di w se ou m konnen. Ou mèt eskonte li Bòdjo. M mèt eskonte li? Wi. M pa ka vin avèk yon moun konsa pou m vin eskonte l kòb mwen konsa. E makomè m wi Bòdjo. Ou mèt kwè nan mwen Bòdjo. Makomè w? Wi. Men se ou m ta prete kòb mwen. M pa ka prete dam nan kòb. M gen pwoblèm paske m pa konnen l. A Bòdjo. Kòm ou konnen m deja, ou konn abitye prete m deja, ou mèt prete m li. M ap pataje l avè l. Mwen, m pa prete moun kòb isi a. Se eskonte m eskonte moun kòb isi a. Enben oke Bòdjo, eskonte m kòb la Bòdjo. W ap pran pou avè zanmi w nan? Wi, m ap pran pou avè. Konbyen kòb n ap bezwen menm? 5000 dola Bòdjo n ap bezwen. 5000 dola? Wi. Eben, men sa men sa, men sa n ap fè. Ok, Bòdjo. E, n ap vini avèk pyès nou. Ki pyès bòdyo? Kat elektoral pa gen pwoblèm. Ok, ok, ok. E pase demen si Dye vle nan menm lè a, n ap jwenn mwen la. Dak, ou gen pyès? Poko, men nenpòt pyès yo mande m m ap jwenn li wi. Ok, ok ma. E m pa bezwen pale avè w. Paske ou konn kondisyon yo. Wi Bòdjo, m konn tout regleman yo Bòdjo. Ou konn konbyen kòb pou w met sou kòb la menm? Wi Bòdjo, m konn konbyen kòb pou m met sou kòb yo Bòdjo. Ebyen, pa gen pwoblèm. E jan m di w la, e vini e avèk pyès nou. Ebyen oke Bòdjo. Ou tande? Wi Bòdjo. Ok Bòdjo. Mèsi anpil wi Bòdjo. Mèsi anpil wi Bòdjo. Ok, n ale wi Bòdjo. Ebyen ok. N ale wi. Dakò papi cheri, mèsi. Ok. Cheri. Salut mademoiselle. Ou ka ban m 5 segonn nou fè yon ti pale? Mwen vrèman prese, m pa ka tann ou. Ah poukisa? Paske m prese. Kòman sa? Jason wi ki sou la. Sa k te Jason nan? Yeah. Bon, m ap mache. Kanmenm, ou ka ban m 2 segonn? M ap tann ou. Non pa m se Jason. Mwen Tracy. Waw Tracy, m pa kache di w sa, ou vrèman anfòm. Mèsi. Ou konnen mwen, m abite nan zòn nan la, epi men kay mwen la. So, w ap gade kay mwen, kay mwen vrèman bon, ou konprann. So, ou ka vin lakay mwen. Sa pa enterese m. Poukisa w ap imilye m konsa? Tout sa m di w pa enterese w? E sa m te di w sa, ban m nimewo w. Poukisa? Jis pou nou toujou pale antanke ti zanmi, so m ta renmen zanmi w. Ou konprann sa m di w la? Fin pale mesye. Ka ban m nimewo w kanmenm? Poukisa? Ey, ou se yon bèl timoun, m ta renmen zanmi w. Konn pale pa anyen de plis. Nimewo sèlman wi. Ou fè l a tout kè w cheri? Si m pa t ap bay li, m pa t ap pran telefòn nan ankò. Ah, pa bezwen fache kot sa m di w la. Donk a la pwochèn. Oui, oui, je l'ai trouvée, la femme de mes pensées. Mon cœur a choisi, ma quête est finie. Là, on se laisse aller. Demwazèl, demwazèl, Nathalie. Wi. Salut. Salut. Kòman w ye? Mwen byen. E kibò w sot la? Oh, poukisa kesyon sa? Ah, bon sa pa anyen, jis map mande w kibò w soti. E sa pa pwoblèm pandan rès wout la m nan ti akonpanye w? Non. Silvouplè. Wi, ou fini? Enben oke. E pase bòn fen de journée. Merci. On se sent enraciné, mais on réalise vite que l'amour n'est pas un conte de fées, non. Oui, d'un coup tout a changé, on ne fait que discuter, on s'éloigne de plus en plus et ça ne dure. Madanm mwen poko vini mesye. Ki pase? Kè mwen son siwo kote.